madanm mwen, m pa genyen pase. Oh cheri, m te kontan wè w. Kot timoun yo? Kòman w ye? M anfòm. Oh, w anfòm wi. Jimmy! Kot lòt timoun yo? Jimmy! Gade, vire mwen, vire, vire. Men mwen cheri. Cheri, valiz la pou mwen. Ah, sa se sa. E sa se zanmi w nan. Yes. A papa salye manman cheri. Papa salye manmi. Ah. Chita, chita, chita. Ok. Ban m ou konnen ou pa moun kay la, nou va chèche yon kote pou ou. Kòman nou ye menm? Oh, nou fè bèl dekorasyon wi, nou te anvi wè. M ap di nou mèsi. M wè nou anpil, nou te manke m. Cheri! Di m. Kòman w pa wè sexy konsa? Oh! Ou konnen depi w fin ale a. Sa k pase? Ou konnen. Menm kou w manyen manyen. Pran chèz pou chita la. Pa la. Pa la. Mete pa pran chèz. Non, mwen kite chita. Ah, ok. Non. Pa konsa. Kòman w fè? Pa konsa, m te kite w. Non, ou konnen. Ap manje, depi w ap panse. Ou di mwens ke ou gen lòt bagay ki pran tèt ou. Non, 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 non. Petèt. Fon ti kanpe bon. Fon ti kanpe. Petèt. Fon ti kanpe pou mwen, fon ti vire. Se pa konsa m te kite w. Bon m di w, bon m di w. Se vre, se vre. M pa konnen vre. Petèt mwen m t ap panse ansanm avè w. Mwen m pa t ap panse ansanm avè w tou? Petèt ou ka pa t ap panse ansanm avè m. Sa fè sa. Paske lè m wè w ou gwo. Mwen menm, se vre m ap manje timoun, manje timoun avè manje madanm marye pa menm. Sa vle di timoun nan ka toujou bay manje a bay de. Men lè w bay li a ou menm, yon bagay diferan. Ok, m dakò. Sa vle di ou konnen. E gen lòt ti enèji, se ou menm, gen ti ji, se ou menm ki ka ban mwen yo, timoun yo pa kapab. E timoun yo, para li menm, bon, menm ke l poko demwazèl, nan yon ti demwazèl li ye. Li kapab menm panse prepare yon ti ji, bagay sa yo pou moun. Ou konprann? Petèt sa bon. Avèk ou konnen m pa t twò konnen depi lontan. M te konnen cheri men e pa konsa m te kite w, m konprann sa w di an. Men kounya la madanm ou vini, madanm ou pral chanje tout bagay. Ah bon. M t ap tann sa lontan e jodi a la, e pa ti fèt non. Gade ou ka wè sa nan vizaj mwen. M te dwe nan avyon an. Nan kè mwen m ap panse paske m te tèlman anvi wè nou anfen. Non mwen menm depi jou ou di m w ap vini an m kòmanse reve. Tout dòmi m se ou m wè bò kote m. Depi menm jou ou te di m w ap vini an. Se poutèt sa mwen jodi a m pa pati, se ou menm m ap tann vini. E bon, se yon jwa total. Se yon jwa total. Sa. Yon jwa, yon jwa, anpil, anpil jwa. Espesyalman a ou. Oh, mèsi anpil cheri, mèsi, mèsi, mèsi. M kontan anpil. Bon, depi devan nan la, m ap kòmanse manje l. Bon, m di w cheri, sa e se zanmi w nan? Ah wi, m bliye prezante w li paske ou konnen fòk m te pale ansanm avè w. Sa e zanmi m nan, prezante w li. Anchante, non m se Bèna. Mwen se Faby. Faby, m byen kontan wè w e nou pa t rekonèt depi lontan men e madanm mwen te toujou pale m de ou, men jodi a m byen kontan wè w. Mèsi dèske w t al di madanm mwen pou mwen èpòt. Mwen menm, m pa t ka ale. Pa yon pwoblèm. M konnen zanmi m li ye. Faby, m te gen sa, m potko prezante w paske w konnen fò m te pale a bebe a. Premyè pitit mwen, dezyèm, men dènye a. Prezante w yo. Tara, sa e kòlèg travay mwen. M gen gwo demwazèl. Gade a Faby. Ti gason la genlè bèl wi li pa leve tèt li. Ah li te tèlman anvi wè manman l li chagren. Kèl li gon non cheri kòman sa li gen kontantman. Li vin kouche kòman pè sa sak pase antre nou. Non men m te Farah te fè manje pou ri e pito al chanje w pou ka vin manje. Banm fè sa m kite linèt la la m al fè sa cheri. M vrèman fatige. Bon, gen yon bagay m pa konprann. Tout semèn nan, JS nan travay. Sof jodi dimanch la l gentan pou mwen menm ansanm avèk Sen, depi maten li met rad sou li l sòti, li pa janm antre. Paske lè m te gen linèt sa deja, m mete l pou ka pi byen. Non, li pa vre. Manman, men manje, manje ou pa manje bagay la. Ah cheri, konsa menm. Sa se de zòm ki pèdi. Mwen menm avè l jodi a, yon gason avèk yon fanm k ap pèdi. Pase depi maten m soti, lè l vin pran l pou l ban m pawòl, l ap jwenn avè m tou. Petèt gwo vyann sa ou ka manje tou. Wi. Cheri, ou pa manje? Non, li te pa sou mwen. Kòman sa? Ou pa t kontan wè m? Bon, kontantman k fè, li te pa Ban m goute m wè kòman pitit fi m voye m. Wi, pitit fi sa, genlè pou mwen m pa fè bon manje, depi w ap vini an, yo toujou di pitit manman li sanble sa wi. Manje yon ti vyann avè m. Oh, fò m fòse m, m fòse m. Ay non. Bon, bon ti plat. Hey, li vin ap ri. Mwen e pa timoun ou ye. M pral fè egzèsis la, m pral fè spò pou m ka byen pase aswè a. Pase m gen lontan m pa fè ya, depi w ale an Ayiti a, m pa fè anyen. Sa fò sexy konsa? Non, se pa, ou konnen, m jènjan se pou yon sèl fanm. M pa nan jènjan pou plizyè fanm. Kòm tou, pi bon jènjan se moun ki gen yon sèl fanm. Ok. M pa jènjan pou plizyè fanm. Prefere ou al fè spò a vre cheri, paske aswè m p ap pran 10 minit lan menm. Kisa moun te fout byen konnen si m konn bay 10 minit? Hein? Ou ouvri bouch ou di yo p ap pran 10 minit lan. Moun te byen konnen. Men plen moun la di. Moun pa t byen konnen non. Ah cheri, poukisa w fache la? M pa t konn si w t ap fache. Ah, eskize m pa fè sa. Moun pa t byen konnen. Pa bezwen fache, ou pa bezwen fache. Bon, bye, pral leve la, prale. Ale cheri. Wi, mèsi anpil. Ebyen, lendi m pral travay n ap wè, tande. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. M pa gen moun ki pou mete w deyò non, yon ti jan pre. Ok? Ok. Dakò, pòte w byen, salye lòt moun yo. Moun 10 minit yo m ale. Wè, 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 men ni. Men ni menm zanmi w konnen 10 minit se konn bay. Cheri, ban m di w, gen moun ki pa fòme, sa pa pawòl, ou konprann? Non, cheri, ou pa bezwen fache, fò w fèk vini, poukisa w ap fè m sa? Ya, m bay vag, m bay vag, m bay vag. Non, yo pa bwè ti ji ansanm avè m. M bay vag. W ap fè 10 minit, cheri. Ak mwen sa m p ap pran aswè a. Byen pase nòmal. Ti bon gade la. Bon bebe. Ah cheri ou bwè oh ou prèske bwè tout bagay la. Sa on ji grenadya. Ay wi wè ou wè kòman bagay la ye. Grenadya bagay pou moun byen pase. Ah wi cheri. Bon ji sa yo bò la wè m nan fete sa li pap ke. Non chè konnen. Li pap pran 10 minit la menm ke l pa di sa devan. Devan moun monchè sa devan moun monchè. Non men m pa di anyen paske li pa di sa devan etranje a men. Cheri m vini. Hola. Bon vini ou pa salye m. Ou pa di m poukisa ou pa salye m nan. Ou pa di m kote w te ye. Depi maten w leve w sòti. Pa menm konn kote w te ye. Bon, se vre m te soti bonè. M te gen kote yon moun pou m te ale. E non plis tou m te gen pou m t al chache madan Bèna èpòt. Lè m wè lè a bwè m pa gentan retounen la ankò epi letan ke pou m al tcheke taksi pou m ale. Epi pou ou konnen, pafwa yo gen dwa bay yon lè, lè a pa respekte, epi letan pou moun nan tcheke, epi sa k fè l pran plis tan sa yo, lè m rive kot Bèna ankò, m fè yon bon ti tan, e sa k fè m vin ta konsa. Daprè ou menm, si w te pran m pou madanm ou, moun w ap viv avè anndan kay, se pandan se tan w te sòti ou t ap retounen vin chanje w la, lè sa pou w te di m sa? Depi lè Bèna te di w sa, ou ta sipoze gentan di m sa wi. Bon, kapab se yon erè. Pa gen pwoblèm, kapab se yon erè, sa p ap repete ankò. Men m te toujou panse ke m ap retounen vin lakay la avan m te ale èpòt la. Ou kwè se èpòt la ou t ale? Wi, wi. M pral mande Bèna wi. Bon, madan Bèna vini. M pral lòt bò a. Enben w ap konnen paske madan Bèna vini. Men w ap wè. Si m pa konn sa w ap kache a. Lè m konn sa w ap kache a. Wi, se n pa la pa kò. M ap pran pye m salye pou li. Madan Bèna te di pou m salye pou li. Pa gen pwoblèm, m pral wè. Se m di w konsa w pa gen rezon, lè w ap soti ou sipoze gentan di m sa avan. M pa gen rezon, se. E avè w l ap pale, li di konsa ou pa sipoze pale avè m konsa. M pa sipoze pale avè w konsa. Ou fache sou mwen? Ya. Ok, pa gen pwoblèm. Monchè, ban m pawòl, ban m pawòl. M konn tande moun yo konn ap di konsa, dezòm pèdi. Jan m ta dekouvri sa w ap maniganse a, mwen menm ansanm avè w, on fanm on gason k ap pèdi, mwen di w sa. Mesye. Al mete m sou piston pou m pa rele ti dam nan, yo fò m rele l kanmenm. Ti dam sa twò anfòm, m pa ka pa rele l non. Men si madanm mwen gen malè konnen m cho, tèt chaje. Pandan m pa fè anyen la, pou m rele Kennis. Madanm mwen pa la. M ap tou pwofite fè apèl la. Alo? Bonjou, se kiyès silteplè? Ah, ok, kòman w ye? Wi, moun te rankontre dènyèman. Ah, ok. Wi, kisa l te ye la? Ebyen ok dakò. E pou byen di w, depi lè ke m te rankontre ansanm avè w la, kòmsi m santi gen yon transfòmasyon ki fèt nan mwen. E mwen toujou ap panse avè w. Pou byen di w, menm dòmi m pa ka dòmi tèlman m panse avè w. Wi, jan m di w la. Rezon ki fè m plis pa ka dòmi se paske m pa t ko di w sa m te gen pou m te di w la. Byen ke w te ban m nimewo w se vre, men m te pwomèt ou ke m pa t ap anmède w. Sa fè m pa t prese rele w, wè sa m di w la, paske m pa konn si w pa okipe, epi m pa konn kòman moun la ka fonksyone ankò tou, e sa k koz m pa t gentan rele w. Tara chérie. Mami. Vin m pale w. Kijan w ye? M anfòm. Sa w t ap fè la? Mwen t ap gad tele. M rele w jodi a pou m ka fè yon ti pale ansanm avè w. Ok. Kesyon sa m pral poze w la, fò w pran sa an chaj. Ou pa gen ti gason k ap pale ansanm avè w? Wi. Ou reponn yo? Plizyè oubyen youn? Plizyè. Ou reponn yo? Non. Kisa w konn nan renmen? Anyen. Paske m panse se pitit mwen ye, ou gen manman, ou gen papa. M ta renmen pou w alèz ansanm avè nou. Avè m, avèk papa w. Ok? Ok. M pa vle w fè anyen an kachet. Vrèman, bon, yon sèl fwa w te wè m, mwen twouve sa enposib. Vrèman, bon, m twouve sa biza anpil wi, m panse si w te abitye avè m, pou w pa menm rekonèt mwen menm. E pou byen di w cheri, si w asepte m nan vi w, m garanti w, m pap fè w wont. Wi, paske m renmen w anpil e chak fwa ke m kouche, e avèk ou m ap panse. Prèske m pa gen somèy tèlman m panse avè w. Paske. Paske m pa vle kòmsi sa t rive m pou l vin rive w. E poutèt sa, m mande w pou w alèz ansanm avè m, avèk papa w. M pral esplike w kisa k te pase m nan jenès. Ey, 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 kanpe la cheri. Mwen, m pa ka di w wi konsa, ou konnen bagay yo fò nou panse yo, paske sitou m pa menm rekonèt ou, m fèk rankontre avè w, m pa ka annik al antre nan yon relasyon avèk ou konsa, ou konprann. Bon, m ok, m ap panse avèk bagay yo, epi m ap ba w repons, men m poko di w l ap posib non. Ok, mwen santi m kontan anpil, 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 anpil paske m tande w jodi a. E m pa t ka tann non moman sa pou l te rive. Wi, m te toujou pè rele w paske m pa konnen aktivite w vrèman. E m gon pawòl m di nan tout sa w ap di yo paske depi talè a m pa pale, m tande w ap pale. E Fara poko ka nan renmen paske jounen jodi a jèn gason lè yo pran yon jèn fi yon moun ok si l pa gen okenn pwofesyon e lè l lakay la yo maltrete l dèfwa e se gason an sèlman k ap travay epi fi a pa ka pale avè l chak fwa l pale ansanm avè l e gason an reponn li blout kèlkeswa fason li vle. Epi tou, ou pa ka rakonte Fara, gen bagay ki te pase w nan lavi ou pa gen dwa pou rakonte Fara. Sitou jèn fi jounen jodi a, e si w rakonte yo istwa w, demen, e si w ta vle vin pale yo poutèt yo renmen w, poutèt yon bagay yo fè tou, yo tou pran sa kòm yon pretèks pou yo di w, e pou yo ba w repons. Pou yo, tankou si w di yon bagay, si w ta di l li poko ka renmen, li tou pran sa kòm yon pretèks pou l di, a ou menm, lè w te renmen, lè w te, men sa k te pase w, kiyès ki te di w non? Se pou rezon sa a, e ou pa ka rakonte Fara sa k te pase w, oke? Se sa, se sa sèlman m t ap di nan tout sa w ap di yo. E vre? Men konbyen jou sa ka pran? Èske l ka pran yon de twa zèdtan oubyen m pa konnen, ou menm ki konnen? Ah, pa èdtan, l ka pran kèk jou, semèn, m poko konnen. Paske l ap mande anpil refleksyon. Plizyè jou menm. M kwè nan pitit mwen an, paske Farah s on bon timoun. Ah konsa? Ou wè jèn fi kounya, toutotan yo poko renmen yo dosil, men depi wè l fin renmen, karaktè l chanje. Se poutèt sa, lè w ap leve jèn fi, fò w konnen lè l renmen, e karaktè l vin bay la gon fason pou akeyi l. E lè l poko renmen tou gon fason pou akeyi l. Se poutèt sa, bon, la m ye, m pa, kòm li poko di nou si l renmen, M ap wè. E ok. Farah, ou tande sa papa w di? M ta swete pou w pa fè m wont. Paske pran sa papa w di la mete l an chaj. Wi. Ou tande? Dakò prensès. Pa sa ou konnen m pa rekonèt ou e sa k fè m di w konsa. M gen kòm nou gen kontak, n ap pale plis epi nenpòt sa k gen m ap fè w konnen. Ok dakò pa gen pwoblèm cheri. Ok gade pou mwen. Dakò. Papa? Wi, men apèn kòmanse dòmi ou gen yon kesyon w ap poze? E papa poukisa tèt ou nwa konsa?